leve yon lòt mouvman. Èske n ap tande m? Lè Jezi Kris plonje nan sèkèy la, li mouri a, li ranmase tout peche limanite l met sou do l, li mouri nan sèkèy la, li mouri nan, yo mete l nan kavo a, tout fatra. Lè l resisite, Mari Madlèn jwenn li bò jaden an, li pa ka konyen l paske l resisite yon lòt moun. E konsa, lè w sot nan dlo a, w dwe yon lòt moun. Men l ap espirityèl, li poko materyalize. Kounye a, se pandan w sot, ou leve pye w soti nan dlo a, kounye a w kite tout peche dèyè do w. Kounye a, w ap mache nan yon vi rejenere, yon vi repare. Tout sa w te gen kòm salte nan lavi w, w ap kite yo dèyè. Epi w ap avanse. A lapawòl, avèk ansèyman ke w ap benefisye nan adorasyon, nan pèseverans, epi w ap jete fatra, jete fatra, jete fatra. Dlo a pa retire fatra nan nanm ni nan lespri. Èske n ap tande sa m di a? E pa dlo a k retire sa pou ou. Se yon ak ke w fè, ak de fwa ke w pratike. Kounye a se fonksyonman w. Ou pral retire tout fatra nan vi w sa w kapab. Sa w pa kapab, ou pral kot Bondye, w ap Bondye ap mete yo deyò. Epi w ap jwenn lide w l ap poze men gen bagay ou pap ka fè, w ap pran pou w fè l. Èske nou tande sa m di a? Paske gen moun depi konn sot nan dlo a la, Kan l sot nan dlo a la, li gen yon bagay vin fè fas kare avè l, epi l kòmanse ap plenyen l pa kretyen ankò. Non! Non. M oblije pran yon ti tan m pale avè nou, pa vre moun mwen yo? Amèn. Nou gen pwoblèm ak sa? Non. Ebyen oke. Talè, talè, talè. Ban m fin pale avè nou. Ban m mete kèk pwen sou sa m te di anseye nou deja. Gon sèvitè k t al nan yon batèm, epi l di, A, monchè, m rive nan dlo a la, m koule peche. E m tou kite misye boubou anba dlo a la, m kite peche a, m retounen. Epi lè yo mande, kòman sa ye la? L di, a, monchè, m sot met peche nan dlo a, kite peche atè nan dlo a la. Peche pa egziste ankò, non. Epi apre yon ti tan, li santi yon bagay, li santi yon vye dezi ki bon. Li di, monchè, se grav wi, m pa t konn si peche te konn naje, non. M wè l naje l vin jwenn mwen ankò. Bondye beni nou wi. Amen. Se yon reyalite sensè sa m ap di w la la. Si m pa di w sa, ou p ap konprann nan ki sa w ye. Tout tan w sou latè, w ap fè fas kare avèk sa k rele peche a. Men depi w wè l, kouri! Amen. Pa gen yon moun ki fò devan peche. Kouri. Kèlkeswa fòm, menm si l makiye, kouri. Peche konn makiye. Se bagay ki plis, si w konn bagay ki makiye dan lemonn se peche l ye. Makiyaj total. Ou wè bèl timoun sa vin kote w la, la, l ap pale w bèl ti pawòl nan enterè w, epi l gon peche dèyè. Men otomatikman ou gen Sentespri, epi Lespri Bondye ap di w non. Sa se yon dyab ki vini la, men l mete yon pwal mouton sou li. Atansyon. E menm kote yo di, woy, m prese, lè sa e lè priyè m li ye, atansyon, bon, kite nou ale. Wi, ann fin trete dosye moun yo. E la, nou gen yon madanm la. E pastè k ap bay lapawòl. Pastè Jeff k ap bay lapawòl.